Sa k ap fèt? Ou sou paj pa w la ki se Jeff Denis 56. Jodi a m vle pataje yon eksperyans avè nou de lè mwen te antre nan fen ane 2017, lè mwen te antre Chili, kòman sa te ye pou mwen. Donk, avan m kòmanse nan videyo a, m ap di nou yon bagay. Mwen pa fè videyo sa ni pou mwen gen anpil abòne, ni pou mwen gen view. Mwen menm jis fè l pou m pote yon konsèy pou nou. Avan tou, ban m poze nou yon kesyon. Poukisa nou ranpli tout kritè pou nou reyisi nan lavi nou? Tankou w ale lekòl, ou fè etid primè ou segondè, ou menm fè 4 an oubyen 5 an oubyen 8 an nan inivèsite, ou pa janm ka reyisi. Donk, ou menm ki konn repons lan, jis ekri li anba yon kòmantè, epi m garanti w m ap li l, epi n ap pataje ide nou. Donk, lè mwen antre Chili nan fen ane 2017, nan espwa pou mwen te vin chache lavi miyò. Kote yon tonton m ki t ap ban m espwa, li t ap fè m vwayaje ale Kanada. Men sa pa ta rive fèt jan li te swete a. Paske li te ba nou tout espwa nan fanmi an ke li ap fè nou vwayaje. Poutan, se te fo espwa. Donk, lè mwen antre an 2017 de Chili, se te, nou pa t genyen sa nou rele viza. Se te senpleman achte tikè oubyen yon abolotcho, oubyen sa nou rele yon raketè achte tikè pou ou epi ou vini Chili. Se konsa mwen te arive vini. Donk, lè mwen vin Chili, mwen te vini avèk 1200 dola pòch. Ou konnen, depi ou fin achte kòb tikè, ou fin achte tikè a, fò w gen kòb pòch. Donk, m vini ak 1200 dola kòb pòch. Pandan mwen vini, mwen gen yon tonton m ki rele, m pa bezwen site non l, ki te resevwa m. M fè yon mwa lakay li, li ban m manje, li ban m bwè. Donk, mwen te santi m yon ti jan jennen pou mwen chak maten pou m leve se tonton m ki pou ban m manje, pou ban m bwè. Mwen te deside, mwen di, m ap kite kapital la pou mwen ale an pwovens yo. Ebyen, se konsa mwen te kreye yon kontak avèk yon zanmi m ki te nan yon lòt zòn pou mwen te al lakay li. Premye kesyon zanmi an te poze m, li te di m konbyen kòb mwen genyen, sa vle di konbyen kòb pòch mwen te vin avè. Men mwen te rete trè optimis e mwen te trè konvenkan nan reyaksyon m. Mwen di misye mwen genyen 100 dola kòb pòch ki te rete nan mwen. Misye te ap pale avè m nan telefòn, men mwen te santi li te vrèman fistre nan panse li. Lè mwen te di mwen genyen 100 dola kòm kòb pòch. Men misye te ban m randevou pou mwen vini lakay li pou l resevwa m, paske li te di lè m al nan andeyò yo, m ap ka jwenn papye pi fasil. Vrèman vre, misye di ban m adrès kote pou m ale, misye fè m pran tren. Misye di men kote m ap desann, men kote m ap desann. Vrèman m pran tren. Lè mwen prale avan tou, tonton m nan pa t vle m ale. Li di, bon, ou se ti neve m, si w vini nan yon peyi, se mwen ki pou resevwa ou, nenpòt jan sa ye, w ap rete lakay mwen. E men m te di tonton an, monchè, m santi m jennen pou mwen chak maten ou gen madanm, ou gen pitit, pou mwen se ou k ap ban m manje, mwen te oblije kite peyi a, kote w la, pou m al chache vi miyò pa m. Ebyen se konsa misye te di, enben kòm mesye w deside ale, vrèman vre zanmi an ban m randevou m ale. Lè mwen rive nan estasyon tren, m pran tren, paske misye te ban m yon adrès byen defini. E pa menm jan Ayiti lè moun nan ba w yon adrès ou pa ka jwenn li, tout kote nimewote. Enben vrèman vre, lè m pran tren m ale, lè m desann tren, misye pa t janm vin chache m vre. M monte desann, monte desann, misye pa t janm vin chache m vre. Tandiske, misye menm chita lakay li, l ap fè m fè tenten. A la dènye minit, mwen rele misye, mwen di misye, kibò w ye la menm? Misye di men m tèl kote, m kanpe tèl kote. Vrèman vre, lè m al tèl kote, m pa jwenn misye. Mwen monte, m desann, mwen kriye, paske m pa t ko konn Chili, se avèk madan tonton m nan m te ye. Epi lè misye fè m fè yon pakèt toulalito, m pa janm jwenn li. Li di men m kanpe yon rad wouj, men m kanpe yon rad ble, m ale m pa jwenn li. E fò mwen di nou, misye se te youn nan meyè zanmi m te genyen Ayiti. Paske misye te rive nan reto, mwen m te fè filo an Ayiti, men m pa t gen chans ale nan inivèsite. Mwen se yon ansyen liseyen nan lise Petyon. M fè twazyèm nan lise Petyon epi m fè segond reto nan Notre Dame du Mont Carmel, nan yon lekòl pè Okay. Epi m fè filo nan yon lise ki rele Antoine Georges Izméry Ti Plas Kazou. Mwen te konn fè ratrapaj reto ansanm ak misye. M te konn ede misye, nou te konn manje ansanm. Lè m jwenn kou chimi, m fè kou chimi. Misye te fè biyoloji, misye te konn fè anglè, m ba l kou sa yo. Ebyen, misye t ap fè m fè toulalito, misye pa t janm vin dèyè m vrèman vre. Lè m vin remake paske kòb mwen te twò piti, misye pa t panse se sèl kòb sa se mwen te gen. Konprann? Donk, lè mwen, misye fè m fè tolalito, fè tolalito, malèt mwen chire, tout bagay mwen chire, mwen pa t jwenn, m te oblije kite malèt mwen. Ebyen, sa te vrèman frape m sikolojikman. Ebyen, m te gen yon lòt ti kouzen m ki te rele Jonas Denis, ki te gen menm siyati avè m, ki te di l ap resevwa m lakay mwen, lakay li. Ebyen, vrèman vre, misye te pran m, m ale lakay misye, ebyen, jis kounye a m ap travay. Premye sa m ap fè, m fè, m vini, jan m di a, 2019 sa la, 23, 15, m kite Ayiti 15 desanm, m antre Chili 16 desanm, 16 desanm sa pral fè m 2 zan Chili. Sa mwen fè premyeman, mwen ale lekòl, mwen atenn dènye klas siperyè Chili a, kounye a mwen pral nan inivèsite lòt ane. Donk, m ap di a tout moun ki ap kite Ayiti, ki pral nan yon lòt peyi, premyeman sa yo fè, se bat pou alawotè, bat pou aprann lang la, oryante w, pa janm fè zanmi konfyans, lè w a yon kòb egzat, pa di w ak kòb la. Gen anpil, se pwofitè yo ye, yo jis pwofite de kòb ou, annapre yo pral lage w nan lari. Jodi a m kapab di, m ap di mèsi avèk li menm ki te fè m fè yon eksperyans gou amè, kote m te fè tout malèt mwen te rete nan lari, te chire, men sa pa t dekouraje m. Yon sèl bagay ki te make m nan istwa, ki se echèk. Gen anpil moun ki toujou vle reyisi, men ki pè echèk. Pou mwen, echèk pa egziste pou mwen. Mwen ka fè yon move eksperyans, men li pa echèk. Kisa yon echèk ye? Yon echèk se lè ou tante, ou fè tantativ de yon bagay, ou pa reyisi ladan, epi ou jis pa vle rekontinye. Otomatikman ou kontinye, ou reyisi sa w vle fè a, ebyen lè sa li pa echèk. Ou ka fè yon move eksperyans. Yon echèk ede w monte sikolojikman e moralman. Donk, m panse se tout ti istwa sa m te gen pou m pataje avè nou. Tanpri, pa bliye mwen di nou, poukisa ou ranpli tout kritè nan lavi pou reyisi, tandiske ou pa janm reyisi. Donk, ou menm ki konn repons lan, lese l nan yon ti mesaj, epi m garanti w m ap li l pou mwen ka pataje ide pa m avè w. Pa bliye ou sou paj la ki se Jeff Denis 56. Pa bliye like, comment, epi subscribe, epi pataje pou nou ka genyen plis enfòmasyon. E lòt semèn m pral pale nou de diferans ki gen ant yon timoun ki fèt Chili e Ayiti e yon timoun tou ki vini Chili. 3 sa yo se 3 bagay diferan. Ki diferans ki gen ant yon bebe ki fèt Chili e yon bebe ki fèt Ayiti ki vin viv Chili? Donk, pa bliye abòne e subscribe.